cheri mwen jis ap pwoteje w. Blondedy. Papi mwen se fanm pa w la, fanm total kapital la, 50 tèt kolòn pa w la, fanm ou nome rèn pa w la. M adore w ak tout kè m, m pap kite w trennen m nan tè. M ap toujou ret avè w, men fòk ou trete m ak respè. Mwen se èv nan zantray ou, e sò Kleyopatra. Ou mèt rele m Queen Sheba, koton bebe 9 mwa. E kouraj Catherine Flan, oh wi cheri m s on fanm vanyan. Wi m te di w s on men non fanm la mwen menm k ap kraze kay sa. Sere de bra mwen ki fè w ka wè feblès mwen. Bonsoir, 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 c'est Blondedy Ferdinand. Oui, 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 c'est moi, la mère de la Blonde Light. Blonde Light, crème éclaircissant. Crème qui embellit la peau, qui souplit la peau. Krèm moman, krèm ki p ap pete po w, krèm k ap pran swen kò w, krèm ki p ap ba w bouton, krèm ki p ap ba w tach, krèm ki p ap anpeche w dezabiye w pou kanpe toutouni devan yon gason, devan yon fanm tou. Krèm lè w achte yon gam ou jwenn yon lòt gam gratis ti cheri. Krèm. Anfen, se li medam yo mande, se li menm ki pi bon, se li tout pwomotè yo ap pwomote. Krèm moman ki gen plis ke 20 moun k ap revann li nan tout peyi a, tout kote, partout dans le monde. Pa bliye website la se Blondedy Ferdinand. Shop.com. Ou bien, vous pouvez appeler le 646 494 15 16. Oh, ma peau, c'est tellement doux. Oh, la peau, la peau, la peau. Ok, écoute, écoute, la planta. Kòm ou sot fè sa w fè a sou Facebook, alò, m panse ke se la pou m reponn ou. Écoute, mon amour, mon chéri, mon cocotte. Non, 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 non. M pa voye mande w pwomosyon. Dayè, ou pa yon pwomotè. Ou s on animatè a sansasyon. N'est-ce pas ce que tu dis tout le temps? C'est ce que tu dis tout le temps. Tu es un animateur à sensation. So, m pa t ap janm vin mande w fè pwomosyon, cheri, paske ou pa fè pwomosyon. Ou s on animatè, on moun sponsorize show, ou pase pwodui moun nan nan show a. Se sa tout animatè fè. Mwen menm, se pa jan de sèvis sa yo ke mwen t ap bezwen nan men w. M panse ke lane dènyè, m te kontakte w pou te fè pwomosyon pou mwen, pou mizik. Si m ta gen yon mizik oubyen karyè, nan karyè mwen, petèt m te ka pran w pou pwomote pou mwen. Men, apa de sa, pwodui Blonde Light, non, ou pa kalifye pou ta pwomote l. Se pa ke ou pa kapab. Men sèvis w ap ofri pou le moman la, m pa konnen si w vin chanje sèvis lan, petèt. M te ka petèt anvi inisye m nan sèvis ke w ap bay lan. Men pou le moman la, mentnan, sèvis w ap bay la, se pa sèvis ke mwen menm mwen bezwen pou pwodui m nan ki pou reprezante pwodui pa m nan. Paske pwodui pa m nan, mwen renmen pwomotè ki ka bay lyrics, pwomotè ki ka pale, pwomotè ki ka, pwomotè a sansasyon. Comme toi, t'es un animateur à sensation, des promoteurs à sensation. Tu comprends? Je pense que c'est clair. Alors, si m te bezwen w cheri, m pa bezwen voye manager sou pye w, toutan m nan inbox ou, toutan w nan inbox mwen, nou pale toutan. Ou konprann? Depi m pale avè w, ou reponn. Depi m mande w yon bagay, ou reponn mwen. M gen telefòn ou cheri. Si j'avais besoin de toi, m t ap jis pran telefòn mwen, m rele w. Ou konnen m se yon fanm ki kare. Ou konnen m se yon laplanta vèsyon fanm nan. Ou konnen mwen avè w nou gen anpil an komen. Nou se, nou, we love that shit. You and I. That's why I'm doing this video, because I'm entertaining you, because I love this shit just like you do. You know that. So, m se yon fanm a sansasyon, m se yon animatè a sansasyon. So. Men cheri, non, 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 pa fè erè sa. M pa t janm fè sa. M pa voye moun mande w pwomosyon, paske ou pa fè pwomosyon. Ou mete moun ki sponsorize show La Planta an valè nan yon televizyon dèyè do la. Se paske, se pa sa m ap chache ditou. Pwodui Blonde Light la se yon pwodui ki cho. Se yon moun ap pwomote l fò w cho. Ou konprann, ou fè yon pwomosyon, ou fè yon show kote ke se atis yo ke ou plis fè buzz avèk yo, mete yo an valè, mizik yo, tout sa. Ça n'a rien à voir avec Blonde Light, ok? So, manager a ka fè ti dezòd la, l ka al kote w vle, m p ap di le contraire non, paske m pa ka di non. Paske manager m nan se yon manager a sansasyon. Li renmen, he loves that shit too.